Coucou mes amours, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a nan videyo sa, mwen vin pale nou de 10 maladi ke ou kapab geri pandan w ap fè sèks. Fè lanmou se yon ekselan mwayen pou resere de lyen avèk patnè w. Se youn nan pilye nan yon relasyon de koup amoure. An efè, se yon ak ki gen anpil vèti benefik sou sante nou. Donk, fè lanmou se yon remèd enkwayab pou kèk maladi. Ann nou wè ansanm maladi sa yo ke ou kapab geri oubyen evite pandan ke w ap fè lanmou, pandan ke w ap enjoy ou avèk moun ke w renmen an. Premyèman, tèt fè mal. Nou gen tèt fè mal. Lè w ap fè lanmou, li trè efikas pou konbat yon tèt fè mal. Lè w gen yon tèt fè mal ki, dèfwa tèt fè mal la konn atwòs, epi ou just fè yon bon lanmou avèk moun ke ou renmen anpil la, epi se chache w ap chache tèt fè mal la ou pa wè l. Nou genyen kansè de la pwostat. Lè yon gason ejakile, li redwi ris pou yo dyagnostike kansè de la pwostat lakay li. Sèks ka ede w pwoteje tèt ou kont maladi mantal yo. Yo toujou konn di ke yon moun ki pa fè lanmou, li toujou an kolè, li toujou gen nè, li gen yon pa de verite ladan l. Lè w ap fè sèks, spèm ke kò absòbe a, li regile òmon yo e sa redwi risk pou fè maladi mantal yo. Li ede w kenbe gwosè, sèks se yon aktivite fizik, lè on moun fè 30 minit ap fè lanmou, ebyen, li ka rive pèdi anviwon 200 kalori e li bon pou sistèm kadyak nou. Lè patenè w touche sen w, li ede w atenn ògasm, e lè fi a atenn ògasm, li sekrete oksitosin ki se yon òmon ki ede nan prevansyon yon pakèt tip de kansè. Donk, mesye yo pa neglije touche sen medam yo e pa neglije sise sen medam yo tou. Lè w fè sèks avan ou ale kouche, li ede w jwenn somèy pi rapid. Li fè w byen dòmi. Lè w pral dòmi, ou fè sèks, ou pase yon bon moman avèk mennaj ou, ebyen li fè w dòmi byen rapid. Si w atenn ògasm de fason regilyè, w ap soufri mwens de strès. Afè strès la, w ap konnen l, men ou p ap konnen strès la menm jan avèk yon moun ki pa gen relasyon, yon moun ki fè abstinans, ok. An efè, serotonin ke kò a sekrete pandan w ap fè sèks la ede kò a pou li kapab pi detandi e li aji kòm yon antidepresè. Apre sa, maladi kadyovaskilè yo, si w pa vle fè yon ACV, solisyon an se fè lanmou omwen 3 fwa pa semèn. 3 fwa pa semèn. Se te tout konsèy sa yo ke m te pote pou nou. Pa neglije fè lanmou avèk mennaj nou, madanm nou, patenè nou, moun ke nou renmen, moun ke nou santi ke nou alèz avèk li an, moun ke nou santi ke nou fè on sèl avèk li an. Men atansyon, pwoteje tèt nou e pa bliye ke leksè an tou nwi. Donk, fè li avèk kontwòl. Bye bye mes amours, rendez-vous à la prochaine.